Men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, kòman nou ye? N ap boule? Jodi a nou pral pale de kòman pou abòne sou YouTube, ok? Kòman pou abòne sou chanèl la. Paske nou bezwen nou, o ka ou gon ti konfizyon kòman pou nou fè li, nou pral di w kòman pou fè l. Se gratis, ou p ap peye anyen. Kisa ou bezwen sèlman se pou kreye yon email, yon kouryèl, kote ou fè l sou Google, epi kote ou fè l la, ou tou gen chanèl pa w si w vle poste videyo tou, ok? Se kòman ou fè sa. Ou bezwen pou kreye yon email. Si w deja gen email, ou pa bezwen kreye yon lòt, ou jis ale sou an videyo w ap gade a, epi w ale sou ti bouton subscribe la oubyen souskrire lan, ou peze sou li, epi w ap mete email lan ke w genyen deja a, y ap mande w mete modpas ou, w ap mete modpas ou. Epi depi w fin fè sa, ou abòne avèk chanèl, chèn ke w chwazi a. Se fasil, se gratis, ou pa bezwen pè. Pa gen pwoblèm nan sa, lè sa ou gade videyo ke w vle e ou chwazi abòne avèk chèn ke w vle. Paske se konsa ou bay moun ki sou YouTube ankourajman lòske ou abòne, ok? Lè w fin abòne, ou peze ti klòch ki bò kote l la. Epi gon lòt ti imaj k ap parèt, ou retire l, ou mete l sou tout. Epi ou fini, ou pa gen lòt gwo travay pou fè. Si w poko gon kouryèl, m ap di w kòman pou w fè l. Dabò, ou ouvè yon paj sou entènèt lan, ou tape www pwen google pwen com, www.google.com, google.com. Tape, lè w tape li, l ap ba w yon ekran, e si w gade adwat anlè ekran an, w ap wè, mwen menm setting pa m yo fèt an anglè, se sa k fè ke foto mwen pral montre nou an, oubyen m ap montre nou an, yo an anglè, men se menm, prèske menm bagay la, menm pozisyonman an ke li ye, a la sèl diferans ke li parèt an fransè sou moun ke telefòn yo oubyen òdinatè yo fè, sa di yo fè yo fè setting nan an fransè, ok? Alò, si w gade anlè adwat lan, w ap wè Gmail, ok? Se G M A I L, ou peze sou li. Lè w peze sou li, l ap ba w yon ekran, ekran sa ke w pral gade a. Lè w fin peze, lè w jwenn ekran sa a, ou prale, w ap swiv sa ke li di w pou fè a. W ap gade, w ap wè ke ekran an di w, li parèt yon ekran avèk Google, oubyen si nou di l an fransè, kòman yo di l? Google? Pou èt sensè, mwen pa konn kòman yo di l an fransè. Men l ap ba w yon ekran ki parèt avèk imaj Google lan. Epi lè ekran sa a parèt, ou menm kisa w ap fè? Ou pral chwazi ki email ke w pral mete oubyen ke w pral chwazi pou tèt ou. Nan egzanp ke m ap fè pou mwen montre nou an, lè w wè paj la, ou sou gade sou anba paj la, w ap wè yon kote ki make kreye an kont oubyen create account. Lè w klike sou li, w ap wè gon ti kazye ki parèt ki make myself oubyen individual oubyen pèsonèl, m pa konn kòman li di an fransè. Epi ou chwazi premye a, ok, kote w wè plim nan parèt lan, ou chwazi premye a. Ou peze sou premye a. Ou pa al chwazi sa ki anba ki di biznis lan, se pa biznis w ap fè la avèk li. So se individual, se pèsonèl. So chwazi premye a. Lè w chwazi premye a, li vin ba w yon lòt ekran kote ke li mande w pou mete prenon w, non w, kouryèl ke w chwazi a. Ok, nan egzanp ke mwen pran an, ke m chwazi an, mwen chwazi rele kouryèl pa m nan sispann dabò. M chwazi sispann, S I S P A N N. Lè m tape enfòmasyon sa a, w ap wè kote ki make an wouj lan, an anglè l di that username is taken, try another one. Sa ke li di w ke email sa w, kouryèl sa w ke w chwazi an, li deja egziste, chwazi yon lòt. Kisa m fè si m vle kenbe menm mo sispann nan, mwen ajoute yon chif dèyè l. Pa egzanp, m di m ap ajoute yon 1 dèyè l. Kounye a, m rele kont mwen an, sispann 1, epi a gmail.com lan li deja ekri, m pa bezwen kreye l ankò. Li deja la, yo deja mete l pou mwen. So, m jis ekri sispann 1. Epi m ale sou anba, mwen ekri, mwen tape modpas ke m bezwen an, kote ki make password lan. M ale, m tape modpas ke mwen chwazi, ke m kapab resonje a. Paske si w pa ka sonje modpas lan, pa mete l paske ou pral bezwen retounen sou kont sa, ou p ap ka retounen paske w ap bliye modpas la. Swa ke ou chwazi yon modpas ke w konnen, ke w ka sonje, oubyen si w konnen ou pa ka sonje l vre, pito w ekri l yon kote ou kache l, pa pataje l avèk lòt moun, ou kache l, ou sere l yon kote, epi ou chwazi modpas ou, ou mete l yon kote, kote moun pa gen aksè a li. Oubyen si w ka sonje l, ou pa bezwen ekri l yon kote, men pou plis si ke w pa pèdi l, ou ekri l yon kote an sekrè. Ok? Ou ekri modpas la. Nan egzanp ke m chwazi a, m p ap di w modpas la. Ou gen dwa pran, mwen m pran yon egzanp, ou gen dwa di konsa ke modpas pa m nan se Ti Boule 29. Ok? Ou ekri Ti Boule 29. Epi w ale kote ki make confirm nan oubyen konfime an, ou make Ti Boule 29 ankò. Paske se menm modpas ke w te ekri anwo a, ke yo mande w pou w rekonfime, pou yo asire ke se sa ke reyèlman w te vle a. So, ou ekri modpas la 2 fwa. Lè w fin ekri modpas la 2 fwa a, si w gade pi ba ekran an, w ap wè yon kote ki make suivant oubyen next. Sa depan de si se franse oubyen angle ke ou genyen. Suivant oubyen next. Ou klike sou li. Ou peze sou li. Lè w peze sou li, li vin ba w yon lòt ekran ki parèt avèk, bon, egzanp w ap wè drapo kanadyen, eksetera, paske se la m ap kreye li, epi se li ki parèt, ou pa oblije mete yon nimewo telefòn, ok? Ou pa oblije mete yon nimewo telefòn, li make opsyonèl, sa vle di se si ou vle ou mete yon nimewo telefòn, ou pa oblije. De menm tou kote ki mete email, kòmsi si w bliye email ou, y ap voye yon modpas pou ou sou lòt email lan, ou pa oblije mete l, li make opsyonèl ankò, ou pa oblije, ou gen opsyon pou mete l oubyen pou pa mete l, ou pa oblije mete anyen. Men kote ki make month, day and year lan, oubyen mwa, ane, mwa, jou e ane, la se dat de nesans ou ke yo mande w. Mwen menm, an jeneral, m pa met, nou konn Ayisyen, nou pa bezwen moun konn laj nou. Nou toujou ap kache laj nou, sitou pou yon fi, hein. Pa mande m laj mwen, so, nan egzanp pa m nan, mwen mete ke m fèt an 2000, m gen 20 an. M mete mwen fèt an le premye janvye 2000, mezanmi, m gen 20 an. Oh la la. So, se sa m mete, m chwazi janvye pou m ale lan, m klike sou ti flèch ke m wè a, m make, m chwazi janvye, epi m mete 1 pou kote gen jou lan, epi ane a m mete 2000, 2000, ok? Epi, gender, sa vle di ki sèks moun nan, èske se yon gason oubyen si se yon fi. Bon, ou chwazi fi si se yon fi, ou chwazi gason si se yon gason. Sa se pa yon bagay ki tèlman enpòtan. Men ou chwazi si se yon fi, ou mete fi, si ou deside, si ou di tèt ou se fi, ou mete fi, si ou chwazi, si ou di tèt ou se gason, mete gason. Epi ou ale sou kote ki make next lan, oubyen suivant, ou peze sou li, l ap ba w yon lòt paj. Ou wè, se egzanp sa m montre w kote ke m te mete janvye, premye janvye 2000 lan, 20 an an. Epi m mete female, paske ekran m nan, kòm m di w, se an anglè ke l ye, men se sèks feminen oubyen maskilen. Ok, ou chwazi sa w ye an. Epi ou prese suivant an, ou peze suivant an, oubyen next lan, epi l ap ba w lòt ekran sa ke w ap gade an. Epi, ekran sa se di l di w ke men bla bla bla, men tout sa pou swiv, sa ou pa dwe swiv, eksetera, men sa pou respekte, sa pou nou pa respekte. Epi si w desann anba a, sou nan ekran, w ap wè yon kote ki make èske w dakò oubyen I agree oubyen si w dakò oubyen si w pa dakò. Le plus souvent, si w bezwen kreye email la, ou pa gen chwa, w oblije dakò. Yo pa ba w opsyon. Kòmsi ke w pa, opsyon w pa dakò, ou jis cancel, si w pa fè l, sa vle di ou p ap gen kont lan. Si w dakò epi ou mete, ou klike kote ki ekri I agree oubyen dakò la. Ok? Epi l ap vin ba w lòt ekran. Lè l ba w lòt ekran, w ap vin wè ekran Google lan ki parèt. Epi si w gade lan tèt anlè adwat la, w ap wè yon ti Z. Kòm moun mwen te kreye an, m te di moun nan rele Zina Sali, se yon non ke m kreye, se pa non m, byen si nou konn sa deja. M te rele moun nan Zina Sali. So, otomatikman, Google chwazi premye lèt alfabèt moun nan, ki Zina se Z lan, epi w ap wè Z lan la. Sa vle di ke Z sa vin reprezante Zina ke m te kreye an. So, si w peze sou Z sa ke w wè a, si non kòmanse pa yon W, li gen dwa yon W, si non kòmanse pa yon M, li gen dwa se yon M, ou ka chanje l, ou ka mete foto w, ou ka, sa di fè l vin endividyèl a ou menm, ou si gen moun ki mete foto, gen moun ki mete lòt bagay. So, Z lan, se moun nan, so ou peze sou Z lan, ok, ki rele Zina a, pou jan m montre nou an la, epi, lè w peze sou Z lan, se ekran sa ou vin wè devan w lan la, kote ke ou wè gwo Z lan avèk Zina, ok, epi email oubyen kouryèl Zina rele sispann1@gmail.com ou @gmail.com, ok, si n ap di li konsa an fransè. Epi, gon kote ki make manage my account, sa vle di gérer mon compte. La, se kòmkwa ou vin gen paj YouTube ou, ok? Sa vle di, ou deja kreye email, ou pa gen anyen pou fè. Si w vle kontinye pou al kreye kont YouTube ou, ou ka kontinye al kreye kont YouTube ou. Lè sa w ale lan manage your account, your Google account lan. Men, apre sa la, ou fini. Ou kreye kont email ou, kont email ou fini. Kont email sa ka rete ou jiska la fen dè fen, amwenske Google pa ta egziste ankò, pou jiska la fen lavi, ou ka toujou gen email sa, paske mwen menm m gen yon email ke m gen, m pa konnen si, depi konbyen ane, si se 20 an, se depi plis ke 20 an ke m gen email sa. So, sa vle di ke ou wè se yon bagay ki kapab dire, ou pa oblije gen 10, 20 kont, ou pa oblije gen 2, 3 email, yon sèl email sifi, si w pa yon biznis, si w pa gen yon bagay seri, lòt bagay serye w ap regle. Yon sèl la sifi, e depi w fin kreye kont an email sa, ou kapab itilize l pou kreye pwòp kont YouTube pa w, bon, tout kont YouTube ou, ou kapab itilize l pou abòne a nenpòt ki chèn ke w deside abòne, ok? Kounye a, lè w fin kreye kont email lan, ou ale sou paj YouTube moun ke w vle ale a. Si se videyo la w ap gade, ou desann anba videyo a pou yon kote ki make subscribe oubyen abòne, oubyen souscrire. So, ou ale lan videyo sa a, ou ale ladan l, epi ou desann sou anba, ou vin wè l subscribe oubyen souscrire, ou peze sou bagay wouj sa ki make l lan, epi lè w peze sou li, l ap vin ba w yon ekran kote ke li mande w èske w anvi anrejistre, sign in. Epi ou klike sou li, kote ki make sign in an oubyen anrejistre an, ou klike sou li, ou peze sou li. Lè w peze sou li, jan m montre w lan la a, l ap vin ba w yon lòt ekran kote ke ou jis klike, li vin ba w non, etan done ke te deja, e kont lan te deja siyen, te deja nan kont lan deja, li tou parèt otomatikman, men si l pa nan kont lan, ou jis tape sispann@gmail.com. Lè w ekri sispann@gmail.com, l ap vin mande w modpas lan ke w te chwazi, ke nou te rele, m gentan bliye, modpas ke w te chwazi an, m gentan bliye kiyès m te di an. Epi ou tape menm modpas sa a ke w te mete, sa fè m di w ekri l, paske sinon ou ka bliye l. E ou tape menm modpas lan, lè w fin tape menm modpas lan, jan m montre w lan la a, li mande w mete modpas lan, ou fin tape modpas lan, ou mete, ou peze sou swivan. Lè w fin peze sou swivan, li mande w si w vle sovgade. modpas lan, ou pa ta vle tout tan ap sonje modpas lan, ou ka fè l, men ala sèl, avèk risk kote ke si yon moun tonbe sou telefòn ou, oubyen sou òdinatè a, moun nan ka monte sou kont lan otomatikman san ke li pa bezwen modpas ou an. Men sa se opsyon, ou gen dwa deside di, telefòn nan oubyen òdinatè a, kenbe modpas lan, depi m gentan tape, depi m tape sispann 1, rantre lan sispann 1, san ke m pa bezwen met modpas. So, ou gen dwa di sauvegarder. Sinon, ou di, ou klike dezyèm nan ki di pa mentnan, epi lè w fè li, otomatikman li di w good. Ou siyen, ou pa oblije gen anyen ankò pou fè. An rezime, pou w abòne, ou bezwen yon email avèk modpas email lan. Si ou pa gen yon email, ou kreye yon email sou www.google.com, epi ou ale sou Gmail jan mwen di an, epi ou mete tout enfòmasyon pou w mete yo, epi ou swiv mach a swiv lan, ou kreye kont email ou. Lè w fin kreye kont email ou, ou ale sou paj YouTube moun ke w anvi abòne a, epi ou ale ou gade kote ki make subscribe oubyen souskri lan, ou klike sou li, ou mete email ou, email kouryèl ke w te chwazi an, epi ou mete modpas ke w te chwazi pou li an, epi boom, ou swiv tout bagay, tout bagay fini. Epi email sa a ou kapab itilize li kòm kont YouTube ou, ou kapab itilize l pou abòne sou tout kont ke w vle abòne, ou gen freedom ou. Ok, mes amours, se sa ke mwen te gen pou nou jodi a. M te vle asire m ke mwen pa pèdi yon abòne ki ta anvi abòne avèk chanèl la, men ki pa konn kòman pou l fè l. Alò, si w gen kesyon, pa ezite. Ekri l nan kòmantè a. M ba w garanti ke m ap reponn ou. Depi w poze m kesyon an, depi m gen repons lan, m ap reponn ou. Si m pa gen repons lan, m al chèche repons lan pou ou, pou m ba ou l. Ok, mes amours, I love you all.